Yon sekrè se yon bagay ki kache, se yon bagay ki pa avwe, pèsòn moun pa t konnen. Lè m di w pèsòn moun pa konnen, men se moun ki fè aksyon an ki konnen sa sèlman. Men fòk nou pridan lè ke nou fè yon bagay pou nou pa livre l a nenpòt ki. Swadizan, si n ap di li se yon sekrè pou nou menm. Lè yo di w gon bagay ki presye ou konsidere kòm yon sekrè, lè w al esplike yon lòt pwòch ou, li vin pa yon sekrè ankò. Lè m di w li vin pa yon sekrè ankò paske plizyè moun konnen l, paske moun w al esplike sa, li pral esplike yon bon pwochen, paske yon bon pwochen lòt moun nan, li pral esplike yon bagay, lè konsa, li vin gaye, li pa devni yon sekrè. Yon sekrè se yon bagay ki pèsonèl. M espere nou konprann sa ke mwen di an, yon sekrè se pa yon bagay, se pa yon bagay ki vas, se pa yon bagay ki ke tout moun konnen, se yon bagay ki kache. Fòk nou trè pridan. Se pa pou di lè w fè yon bagay ki move ki yon sekrè. Ou gen dwa gen yon bagay w ap fè, men ou konsidere l kòm yon sekrè. Ou pa ta renmen pèsonn moun konnen l. Se nan kontèks sa mwen vin pale ansanm avè nou. Se pa lè w fè yon bagay ki mal ou ap kache l non, yon sekrè. Sekrè gen aspè pozitif, li gen aspè negatif. M espere nou tout nou konprann sa ke mwen di nou nan videyo sa. Fò nou pridan lè nou konsidere yon bagay kòm yon sekrè pou nou evite esplike nenpòt ki. Souvan fwa ou konn konsidere yon moun kòm disip ou, ou ka esplike l tout bagay. Poutan, sa w te panse a se pa sa. Se pa tout bagay ou esplike yon moun. Dèfwa fò w pridan atravè sa w ap di yo. Gen bagay ou ka di yon moun, sa ka koz lanmò w. Gen moun, m konnen l presye pou ou, tout sa ou genyen fòk ou pale, li se yon konseye pou ou. Moun sa ou ka toujou pale avè l. Men, zanmi m mwen vin di w evite di moun tout afè w, tout koze w, paske pa pa tout moun ki ta renmen de bon pou ou. M espere w konprann sa m vin di w nan ti videyo sa. Se pa tout moun ki ta renmen w ale vè lavan. Sa w konsidere kòm sekrè yo, jis konsidere yo, kenbe yo, epitou anbrase rèv ou.